anvan nou te pran poz la, donk, Jean Gardy, ou te di konsa ke talè a, ke, bon, ou pa konnen si l ta malad, w ap pran swen tankou se. Pitit mwen, pitit mwen li pa tankou, e pitit mwen li 2 zan, lè li te ti bebe, jis kounye a n gen, madanm mwen gen 16 an depi n marye, e pitit mwen li ye, sa vle di kounye a Alicia gen 18 an. Sa vle di kisa pou m pa fè pou li? M al chèche l lekòl, m ba l manje, m fè tout bagay, m fè tout bagay pou li. Kisa pou m fè pou li la? Ou fè tout bagay oubyen ou anvi fè tout bagay? Non, m fè tout bagay. Ou konn pati, ou di? M konn pati fè konbyen jou deyò nan men l kite l. Pa t janm konn gen pawòl sa yo. Se kon ti jennonm nan te nan kay la gen pawòl sa yo. Ok. Donk e ti jennonm nan ki lakòz ke sa ap rive. Tout bagay sa yo. Men, e, Jean Gardy, èske si on lè, bon, m ap poze yon kesyon, bon, ou konprann? Si on lè, ou ta wè w rete konsa, e ou ta wè w ap dòmi, epi Alili ta vin, swa vin pase men sou ou, ki reyaksyon w ap genyen? Bon, e pitit, ki feeling m pral gen pou pitit mwen? M ap panse se kòmsi l ap chache kote m ye, oubyen l pè, l ap chache yon bagay, kòm dèfwa w ap dòmi. Èske si l ap chache yon bagay, w ap bay sa l ap chache a? Sa depann de sa l ap chache a, Bicha. Si l leve, li, paske gen de lè w leve, ou pèdi lisidite ou, ou leve ant somèy e revèy, w ap chache yon bagay, m ka ede l mande l kisa l bezwen. Bon, m pa gen anyen m ka fè avè l, e pitit madanm mwen, pitit mwen tou 2 zan, kisa m fè la? Ou konsidere l tankou pitit ou? Pitit pa konsidere, pitit mwen li menm a prèske a 100 pousan. Pou m pa fin di a 100 pousan. 99 pousan. Ok. E Marie Camel, ou dakò a mari w? Wi, m dakò avè l. Sa vle di ke si ou ta va, ou di ou konn soti, ou konn kite yo nan kay la, kè w pa sote? Non. Sa m kwè pitit li pase, m wè reyaksyon devan m, m wè e pitit li ye. Reyaksyon fè devan m wè e pitit m ja pitit pa l li ye. Reyaksyon tankou kisa? Li konn ap kouri dèyè l, li pa vle tèl bagay fè a, li sa, m pa dakò tèl bagay fè tèl jan. Manman w pa la, antre bonè, pa antre twò ta, pa koute ti jenonm nan k ap ba w, li toujou pale byen avè l. Epi kounye a la pou w ta tande ti kòmè a vin di w men l ap manyen l. Men se yon timoun ki abitye bay manti. Men poukisa depi lè l ap bay manti depi piti jan w di an ou pa eseye korije sa pou sa pa t rive jiske la? M bay pinisyon, m kale l, li fè pi rèd. Paske m gen pwoblèm, e pi gwo pwoblèm m gen avè pitit la poutèt sa. Menteuse. Kilè w ap kite menteuse Alissa? M pa bay manti, Bicha. M pa bay manti. Manmi, di m kisa pou m fè pou m ka wè l. Di m kisa. Pa dakò sou mwen. Poukisa, manmi? Poukisa m oblije ap ba w manti? Pa dakò sou mwen, menteuse. Ou prefere jete m pou asepte l? Rale kò sou mwen, rale kò sou mwen. Enben, ou mèt fè l fon ti chita, yo pa vle aksepte. Rale kò sou mwen. Bon, e bagay la magonmen. Si li t ap fè manti, èske w panse li t ap kriye? L abitye fè sa deja lè y ap bay manti yo. Manmi, kisa? Cheri, ou pa di manman w. Pa pale ou menm, pa pale ou menm, pa pale ou menm. E kite sa, kite sa, men. Kite m pale a pitit mwen, pitit mwen m ap leve. M ap leve menm jan avè w. E kòman misye leve? Kòman w wè yo leve li menm? Konsa, konsa. Wè l antre lakay mwen, konsa, konsa l ap leve. Wè l antre lakay mwen, di madanm li, pitit li. San m pa rekonèt li, m pa konèt fanmi anyen. Mwen se yon timoun ki leve konsa, konsa. Se konsa, konsa ki leve w, pa vre? Sa se madanm lan k konnen. Sa vle di konsa, manman w rele konsa, papa w rele konsa, donk ou leve pa konsa, konsa. Enposib, enposib. Manmi, ou oblije kwè jiskaske w rive la. Bon, Alissa, mwen menm gentan wè yo pa. Malgre tout sa m fè w. Li pran nanm ou nèt. Li pran nanm mwen, osinon mesye a pran nanm ou. Alissa, m ap souflete w wi. Ou te mèt souflete m manmi, sa pa fè anyen, se manmi m ou ye, manmi m nèt, men ou prefere kwè l ke mwen menm. Men vrèman li di yon bagay la, bon, li menm se sanw. Si ta gen pou chwazi ant pitit ou e bòpè a, donk, le sang appelle le sang, jan yo konn di an fransè. Wi. Men sa vle di ke, men èske ou pa ka fè yon minimòm de 1% kredi apre sa ou ta peye? Si li pa t abitye, si li pa t abitye fè manti deja, m t ap pran avè l. Si li pa t abitye fè manti. E m konnen mari m p ap fè l. Si se yon lòt moun m te genyen, m te konn t ap di men li pa mari m. Jan Gati, l abitye bay ti manti deja? Depi l piti. Depi l piti. Depi l piti l ap bay manti. M toujou ap di madanm mwen sa. E pwoblèm nan sa k pwoblèm. Bon m konn di m bouke, m di ede m avè l, m pa kapab. E toutan m ap ede madanm mwen avèk pwoblèm sa. Sa vle di nou bouke a menteuse la. Wi. Sa vle di sa te ka rive ke l ay fè manti e sou kenpòt lòt minis. Menm sou ou menm, chèf la te ka fè manti. Sou mwen li te ka fè manti tou. Wi. Chak jou. Manmi m gen prèv avè m la, ou konn sa? La, m kwè ke se le moman ke ou di ke ou gen prèv. A pa vre? Wi, Bicha, mwen gen prèv. E ou pa menm bezwen ban m ki prèv ke l ye, èske, bon, m pa kwè gen kamera lakay la, jan sa te pale a. Ou di w gen prèv, sa vle di ke m pa konn de ki prèv ke w ap pale. E èske w ka fè m wè sa w genyen kòm prèv la? Wi, m gen prèv SMS. Prèv kisa? Prèv SMS. SMS? Wi. Ban m wè. Cheri, prete m telefòn nan. Ah, se mennaj ou kenbe telefòn. Wi. Li fè m konfyans. Ay. Ok. Baby, kisa w panse si nou ale Port Salut ansanm, manman w p ap konnen, e ke menm si l ta vin konnen, m ap jere sa. SMS. E m ap di ke la pa ka gen montaj paske anvan ke m te envite nou nan lemisyon an, m te pran nimewo chak moun. Donk, la, m rele sa yon prèv. Fè madam nan wè pou mwen, Lele. Ou konn nimewo mari w, pa vre? Enhen. Hey, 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 hey! Manmi, ou pa janm kwè m, ou trete m de mantez. Ou trete m de mantez. Ou trete m de mantez, manmi, padon, manmi. Manmi, kite relasyon nou mache tande. Ann ale cheri. Ann ale cheri. Ou pa bon la non cheri. Mesdames et messieurs, c'était Bicha Show et ça finit mal.